pa t rive, paske. Wè si m pa ka pale kounye a, ou fè m pa ka pale. Si m gen dòmi, ou fè m pa gen. Frè Patrick. Pasyante ansanm avèk mwen, mezanmi. Atik. Se pa sa menm. Kòm dyak, pa vre, frè Patrick? Kòm dyak, nou konnen sa deja, pa vre? Premye bagay ke Bib la, m konnen m fè l avèk nou deja, premye bagay ke Bib lan di, ou oblije gen yon bon apresyasyon nan andwa ou kote ou sòti. Ou klè nan sa? M pa di pou y al tcheke Ayiti pou yo wè pase w, pou yo wè bagay. Tout sa k te fèt nan fènwa yo, yo rete dèyè. Pa sa? Men kounye a kay Bondye c'est une autre chose. Men, frè Patrick, dès aujourd'hui ou de panse de fwa. Responsablite kòm yon dyak, ou dwe reflechi de fwa ladan l. Fò w son onorab dan la kominote, se sa ke Bib lan di. Fò w son moun ki gen kisa? Ki gen yon bon temwa, selon Actes des Apôtres chapitre 6, je crois c'est le verset 3. Fòk ou son moun y ap temwanye de li. Madanm ou te li yèswa pou di, se li ki te fè tout lèkti yo pou ou li t ap pale. Li te li yèswa pou di, ou sipoze yon frè ki o, ou sipoze yon frè ki non sèlman ap viv de la pawòl, men fò ou yon frè k ap pratike la pawòl. M pa konn konbyen pitit ou gen. Ou gen 2 se timoun piti yo ye pa vre? Ou beni toujou. Ou beni toujou sèvitè. Pitit paw yo pa ka gen koup nan tèt yo. Ou gon lòt, ou gon lòt konpòteman ou dwe mennen nan kay la pou timoun yo aprann. Ou gon lòt jan ou sipoze jere madanm ou selon Lefezyen e osi 1 Pyè. Gason ayisyen di fò tout fanm nan ta soumèt devan yo. Obeyi a tout sa l di. Men pa sa Bib la di. Li di femme soyez soumise à vos maris selon la parole de Dieu. Lè l rive pi devan ke l montre kounye a la, li vire bagay la menm bouch lapôtre Paul dans sa révélation, li di ankò. Fanm nan dwe soumèt. Se sa l bay fanm nan wi, sa se soumèt. Aprè sa l di, gason an dwe onore madanm ni. Li dwe renmen l, li dwe onore l. Lè l vini, li dwe pote l, gade non, pote tèt li an sakrifis pou sa fanm. Paske l di, Dye ou Jezikri tèlman renmen legliz la, li bay vi l pou legliz la, se konsa pou gason an fè pou madanm li. Kòman on òm kapab onore madanm ni? Onore yon fanm, se pote l vè fyète. Ou pa kab di yon pawòl ki pou dezonore l, bagay li te fè depi 15 an ou pa kab repete l nan figi l pou w wè si w a demantle l. Onore yon fanm vle di si lakay manman l li pa t gen valè, nan men w se yon biblo presye ke li ye. M te di nou yè oswa, menm si tout moun, tout gason ki egziste pa ta galan, men pa gen yon nèg ki ka prezante levanjil pou pa galan. Lakay ou, fò w konn kijan pou w mennen madanm ou, fò w fè madanm ou santi l se fanm. Sa fè lòt nèg ou pa mennen pa w la byen, men pa m nan, Se biblo m li ye, se mwen Bondye bay jere l. E se li k premye manm legliz mwen, se li pou m fè plezi avan m fè asanble a plezi. Sa m te di talè a, se Bondye m nan, madanm mwen, pitit mwen, se yo k gen plis enpòtans aprè lòt moun vini. M p ap abandone pitit mwen pou asanble legliz. Y ap rive yon lè, y ap mete m deyò. Men fanmiy mwen ap rete nan fanmiy lan pou tout tan. Sè Patrick. Menm lwa, se ou k te li l yè oswa w konnen l. Menm prensip ke Dye bay lapôtre Paul pou bay a Timote e lòt rejyon yo, Se te menm prensip la pou madanm dyak la, pou madanm pastè a, ou tande byeneme? Pou madanm evanjelis la, pou madanm pwofèt la, pou madanm tou. Doktè, eksetera. Sèvant, ou oblije yon moun ke tout lòt fanm nan zòn nan onore. Ou oblije yon fanm nan zòn kote w ap viv la, ou oblije yon fanm ke tout lòt gason di, monchè, si se yon fanm konsa k te madanm mwen, lavi m pa t ap eta l ye a. Si m te gen lajan nan pòch mwen, m t ap pran lajan pou m te fè egzanp. 50 dola pa sot anndan kay la pou l rive Ayiti san la connaissance de ton époux. M ap redi sa ankò. Sa m te di yè oswa? Mwen di sa w repete ak bouch ou sa l vin fè? Li vin yon reyalite de lavi pa w. Redi sa ankò avèk mwen pandan m ap di l. 50 dola pa sòti nan kanè nou, anndan kay la, pou l rive ann Ayiti san la connaissance de ton époux. Ou wè, si w vle fè levanjil, fè l, si w pa vle l, ou ka ale. That's what it is. Lòt yo di w bagay la yon lòt jan, yo di w rete kay Bondye non mwen, olye w rete kay Bondye pou w pèdi pito w sot deyò a. At least Bondye a ba w kèk sabò a antre. Ou pa kapab deside, m pa konn si w te gen yon pitit avan w marye ou non, men m di l pou tout moun. Si madanm ou te gen yon pitit avan sa frè Patrick, Le jou ke w te di fi a w renmen l, se premye moun ke w renmen avè l se pitit la. Lè w marye avè l, ou pa t janm gen pitit deja, ou gen yon premye pitit. Pitit madanm nan se pitit pa w. Si w vin gen yon dezyèm pitit, ou pa ka ale pou w al achte pou pitit pa w la, pou w pa achte pou sa ou jwenn madanm nan te genyen. Si w ap achte yon tenis se 2 pou w achte. Prefere w neglije pitit pa w la, w achte tenis pou pa madanm nan. Pou madanm nan tou. Pou jere les choses. Alò ou konn sa k rive dans la femme? Lè fanm nan wè w ap jere pitit li a, wè tout sansibilite k nan li yo, Yo vin rive yon kote, li gen yon alèz ki rantre nan li menm. Mari pa l la, c'est un autre homme. Li pa kòm lèzòt. Lè moun di de ou, li p ap janm kwè. Paske mari l sousye de pitit li. Pa pitit marye avè l non, pitit li te gentan genyen deja. M ap di nou yon lòt bagay mesye. Nou 3 sa ki gentan marye deja. Kote frè Alkens? Frè Alkens se nan prizon ou ye wi frè Alkens. Sèl pipi ou ka pipi wi frè m. Ou ka mache vit wi. M ap di sa non mesye. Konbyen tan moun ki pral pran responsabilite nan zafè Bondye? Non, m ap poze sou dezyèm. Konbyen ban nou gen? 2, pa vre? Konbyen moun? 5 moun, omwen, 2, 3, 4. Ò, se frè Ilfo k fè senkyèm nan. Ah, gon frè marye, gen moun toujou. Ok, right, anyway. Mesye, ekoute, koute non. Yon responsablite ki trè lou. Mwen, m pa konn pou nou. Men lè ke m ap òdone, m santi se yon gwo chaj ki te depoze sou epòl mwen. Yon gwo chaj. Byeneme frè, ou tèlman t ap voye madanm ou al jere pitit la. Frè Jean Paul. M pa konnen, daprè sa ke m wè la, ou gen pou al preche levanjil. Y ap konsakre w jodi a, y ap poze men sou ou pou w ale. Ban m di w, sa k ap fèt jodi a, m pa vle w yon Chilyen ladan l. M pa vle w yon Ayisyen ladan l. M p ap òdone ni Ayisyen, m p ap òdone ni Chilyen. M pral enpoze w lèmen ak pastè Clermont sèlman paske w se yon kretyen. Sa m di? Sèlman paske w se yon kretyen. Sèvitè, fò ke ou, si w bezwen yon predikatè, fò w pa tande Telor. Fò w pa tande Gregory, fò w pa tande Tonak, fò w pa tande lòt moun. Fò w tande Jezikri dabò. M pa nan kesyon di Pòl di, men fò Bondye revele m mwen menm tou. Ou pa ka al moute pou al preche yon mesaj, mesaj ou pral preche a, se yon mesaj kopye ke li ye. Non, w a pran. M pa di w pa fè rechèch non. Ou dwe fè rechèch. Men w pa ka prezante yon tèks yon lòt moun, se li menm sèlman w pale. Kot revelasyon pa w? M ap chanje mo a paske Ayisyen di li yon jan, predikatè. M a pral di pito, m a pral enpoze w lèmen kòm yon minis de levanjil. Se sa Bib lan di, se sa m wè ki ekri. Lè w rive nan predikatè, predikatè, tout moun k ap preche levanjil se yon minis li ye. Li gen dwa pa yon apot, li gen dwa pa yon pastè, li gen dwa pa yon evanjelis, li gen dwa pa pwofèt ou doktè, pastè. Men li se yon minis de levanjil. Kote nou sòti a se konsa yo di l, yo rele tout non yo minis. Depi w p ap dirije se minis oubyen yon èldè oubyen yo ka rele w otreman yon evèk. Men si w pral preche levanjil, ou dwe preche levanjil ak prensip. Meton se ou k ta pi gran nan kote w ye a, nan legliz kote w sòti a, ou pa ka gen yon envitasyon ki lonje nan yon fèy a ou menm sèl, e ou sèlman di, pastè, dimanche si Dye ve m p ap ka la non, se pa vrè. Konnen sa w ap fè la a, ou pa konprann li. Ke ou te gen yon apèl evanjelis, li dwe egzekite konsa. Ke ou se yon pastè, li dwe egzekite konsa. Pou yon moun sòti nan yon kò pou l al yon lòt kote, li dwe akonpanye e l dwe resevwa yon benediksyon espesyal osen dè frè avan l deplase. Levanjil pa preche nan gagòt, nan dezòd. Depi yon nèg yon kote ou pa ka koube anba prensip, menm Bondye p ap akonpanye w kote w al pale. W a fè bri, w a fè sa w konn fè. Men ban m di w, ou wè yon moun, yon moun Bondye fè kado yon don, li k ap mache ak don an pou dizan, malgre l chite. Bondye avè nou wi. Frè Jèmen, gen lòt predikatè a wi. Frè Jèmen. Avan m manyen frè Jèmen, sè Jèmen, sè Remi ou te tande sa nou te di? Ou konnen ou ak frè Remi gen menm apèl la jodi a? Paske w anba apèl sèvitè an e sa w pral resevwa a w ap resevwa l tou. Ou konnen si frè Remi yon modèl, ou sipoze yon modèl osi. Men m pral mande w kòman w pral fè kounye a pou ou menm jan w wè frè Remi ap met kò l nan kou l pou l vin legliz la, mwen m pa bezwen konn sa w pral fè, te mèt nan pèpè ou pral abiye, ou oblije byen abiye. M konnen, wi, w al di m, Chili sesi, Chili sela. Ou oblije abiye jan w dwe abiye. Ou wè jan w mare cheve w kounye a la? Si m vin isi a, m jwenn ou avèk yon ti bout bagay, ou mare, ou fè yon 5 nan tèt ou, m ap fè w wont sou moun pase m ap retire l. Paske, jodi a, menm jan frè Remy pa ka rantre anndan tanp la ak yon chapo nan tèt li, ou pa ka antre tèt ni non pli. Bib lan di, si w pa kapab mare tèt ou, ou sipoze raze cheve w. Si w santi se yon wont pou w raze, enben mare tèt ou. Yon ti bagay yo konn ap met ti berè sou tèt. Gade koze. M pa konn kilè ou te jwif. E jwif ki toujou met yon ti bagay nan tèt li la. M pa konn ki jan w pral fè non sèvant pou konsève kò w kòm yon pwodui espesyal de la part de Dieu pou le frè Remy. M pa konn kòman w pral fè, men w oblije fè l. Menm jan frè Remy sipoze mari d'une seule femme, ou sipoze l'épouse d'un seul homme. La kounye a w pa dwe pote les autres à la tentation. Dèyè janm ou, dèyè kwis ou, l'appartient à frè Remy. M konnen. Men se pa mwen k fè yo, se konsa rad yo fè genyen. Chèche sa k ap bon pou ou la, fè sa pou w fè kòm etan yon sèvant de Dieu. Pwofesyon pa w se sèvi Bondye an tout tan, an tout lye, an tout sikonstans. Frè Remy, si frè Remy ta rive yon kote, l al preche yon kote, epi kote l ap sòti preche a, epi dyab mete yon bagay nan tèt li, paske l t ale san pare. Dyab ba l pwovizyon, li t ale san pwovizyon. Dyab p ap kite w pou kont ou, l ap ba w pwovizyon. Li tounen posede anndan kay la, sè Remy, sa w ap fè? Premye bagay li fè, se wou l pran ap rade nan gagann, l ap pouse w. Sa w ap fè? Humm. Se pa joure pou joure avè l. Paske mari pa w la ou dwe konnen l. Lè l transfòme nan men w ou dwe konnen l. E m pale ak nou tout. Frè Alkens, kòm w ak pastè Clement nou fè afè nou jan nou vle, nou dakò, ou òdone san marye, wa bay madanm ou sa m bay la. Kote lòt moun ki pa marye yo? Ban mwen lòt yo non. Enben, wa bay madanm ou sa m ba w la, wè. Hein, frè Ramon? Ou pa genyen? Ou gen fiyanse kote l? L Ayiti? Fè kankou mesye dam mwen ap fè a. Ou gen rezidans? Al pran madanm ou vin avè l. Tande? Ale. M pa di w al nan ofisye deta sivil marye avè l non. Sa se bay kolon li avèk lepap wi. Men di w al marye. E gen yon sèl moun ki ka selebre nòs ou. Se yon homme de Dieu. Se pa yon moun ki pot bib non, m di w yon homme de Dieu. Ou marye, ou pase nan chemen dwa, ou rantre ak madanm ou pou nou vin kòmanse yon vi a de. Mwen sèvitè, ou pa lib. Si w rezide deja, ou rezide, ban m mande w, m pa nan tann yo di m. Ou rezide deja? Ou gen premye kanè a deja? W ap tann dezyèm nan. Sèvitè, ban m di w, tou kòmanse sanble kòb ou. Si y ap voye mande w kòb, mande w kòb Ayiti, di yo fè yon kanpe toujou. Ou tande sa m di w lan? Ou wè ni manman, ni matant, ni kouzin, ni sè k ap mande, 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 yo pa konn mizè w ap pase. Yo konn kòb la, se ranmase w ap ranmase nan bon pye bwa. Si w tonbe dan le peche kounye a la, se ou menm sèl k ap wont devan sosyete kretyèn nan, e se pou kont ou Bondye pral fwape w, li p ap fwape w avèk yo. Kòmanse sanble ti kòb ou depi kounye a la. Osito yo rele w, yo ba w ti papye a, ou planifye w, w al marye. Ou wè madmwazèl sa la? Ayayay, gade kòmè m nan. Se! Lè apot sa a gade w, pitit mwen, m konnen gon bagay. Gade non. M pa konnen. Kijan Bondye pral fè? Ayayay. E sa k rele benediksyon an, beni. Bon, m beni. Bon, menm si m mouri, m pa gen pwoblèm. M sèlman bezwen marye lòt mesyedam mwen yo epi m fin ak sa. Depi w gade w wè moun Bondye, li prepare epi l fè sa Bib di. Se tou. Tande yo di m, nan peyi zòt yo, fanm pa ka ale, jenn demwazèl pa ka ale nan peyi zòt yo. Pou l rete nòmal. Men w grenn nan Chili la devan. M swete Fedlin fè menm bagay la, li pa fè m wont. Men yo. Men l travay isi, mari l ap travay ann Ayiti la. Alò fiyanse l, pa di kon yo ba yon ti bo non, m konnen w pa ka fè sa. Non m konnen, m konnen w pa fè sa. Non, sa se klè, m konnen l pa fè sa. Byeneme a p ap mande l e l p ap fè sa non pli. Sa m klè nan sa. Ok? Se sa li ye. Salomon di, w ap mennen yon moun, ou sipoze konnen l e moun nan sipoze konnen w. Ok? Men l ret, men l vin isi, l pa gen manman isi, l pa gen matant isi, l pa gen tonton isi, l pa gen frè isi, l pa gen sè isi. E konsa k rive. Fanmi li, manman l, sè l, tout kwè nan levanjil l ap fè a. E l rete lidè nan fanmi li. Li vin isi, li travay, ap retounen al marye ak fiyanse l. Kounye a, l ta di baryè fèmen, moun pa ka antre ankò. Cheri se pa fòt mwen. Li pa chèche fè anyen kout mal taye. Li swiv chemen dwa a pou l retounen al marye. M fon, m pibliye yon ban pou li la, jodi a m di w li pral marye. M konnen menm si w t al koze avè l li p ap reponn ou. M konnen sa. Men ou te mèt te galan, ou te gen yon avyon w ap desann, monte desann, sa p ap sezi l. M ap di ke sa egziste toujou. M sonje lè m te pran timoun mwen yo m voye, aprè tranblemanntè m voye yo lekòl Sendomeng, yo te di m voye l bay moun lòt bò a pou yo gaspiye. Jenn fanm, jenn gason voye Sendomeng e gaspiye y al gaspiye. Men jis jodi a. Letènèl fè gras. Bondye beni w. M rive Ozetazini ak mesye yo, fanm tonbe, fanm koze. Lè yo gade yo, ba yo pa ka mache, yo vin kote m, m di, ban m di w. Se Jezikri k fè chwa pou pitit mwen. Moun pa chwazi ni fanm ni gason pou pitit mwen. La sèl choz mwen di mesye yo, pran tèt nou, nou rantre sou nan peyi moun yo, nou gen yon paspò ameriken nan men nou. Nou pa gen anyen pou fè n ap kouri. Nou t ap tann Bondye mete nou la. Nou rive yon kote, tann Bondye di, se jou pa w pou w marye, ou marye. Ak moun ou dwe marye. Paske yon maryaj ka retire w nan levanjil. Mwen vin jwenn ou sèvitè. Ou menm avèk tout madanm ou. Mwen menm ak tout madanm ou. M pa konn sa w pral fè. Pou madanm nan konn, se frè m, mwen ti tèt ou piti frè. Yon jere, yon jere kòmè sa. Lè madanm nan fache, sa w fè? Hein? E konnen w pa konnen, yo te di pastè sa w te fè la, gwo madanm ou an lè l fache. Ok. Ke Bondye avè w sèvitè. Ke Bondye fè w konprann. Ou pa ou e ou menm sèl. Ou gen Kris ki avè w. Ou gen Kris ki nan ou. Fò w viv pou Kris ki nan ou an. Sonje ke madanm ou anndan madanm ou gon depo ki fèt nan li. Menm depo ki fèt nan madanm nan li fèt nan ou. Lespri de Dye nan madanm nan. Pou w ka fè jesyon familyal oubyen fwaye a, madanm nan se yon fanm li ye devan w. Men, quand il s'agit de la prière, w ap priye pou madanm ou se vre, men se nou de ki ap priye Bondye pou yon sèl rezon, e se kò nou de a k fè yon sèl, malgre nou sibdivize pandan ke n ap vakye aktivite pèsonèl. Eseye panse toujou lè w nan lari, ke w gen yon pòsyon de ou k pa la. Lè w rankontre ak yon lòt fanm, l ap pale ak ou, ou gen de bagay pou w egzante. Kote w kanpe w ap pale ak fanm nan, gen yon pèp ki ka peche akoz kote w kanpe ak yon moun ki pa madanm ou. Ou dwe panse sa sa pral fè a legliz si legliz jwenn non w nonmen pou bon tan kòm yon moun ki konsakre deja au service de Dieu. Ou dwe panse sa sa pral fè a madanm ou si l tande sa. E ou dwe panse osi gazolin avèk dife. M pran nou tout ansanm pou m di nou, chak fanm ki dakò pou mari w fè gwo demonstrasyon sa a nan mitan pèp lan, ou ka chwazi kounye a ou rete sa. Ou gen tout libète w pou di non pastè, sa pa kab kontinye. Mari m poko nan nivo pou sa. Ou ka di sa. Tande? Ou ka di sa. Dabò, m panse pastè ap di sa depi byen de tan la. Donk, si se yon moun ou konnen ke moun nan pa t ka fè sa, ou te sipoze di sa deja. La kounye a nan moman sa. Si gen levanjil k ap fèt. Sa fè levanjil k ap regle, sa ka rete. Sèvitè a gen lontan, se sou, gade se sou zantray mwen l ap plede pase ak bouch li. Moun sa pa ka resevwa yon konsekrasyon jodi a ou de òdinasyon. Non. M pa t konnen lè konsa frè a te ye, men w ka di sa. Ou wè sa Bib la di m? Bib la pa di m pou m mande frè e sè dans la foi de l'église. Li di w dwe gen yon bon temwanyaj nan kominote kote w ap viv. Se pami payen yo, sila yo ki pa konn Bondye. Alò lè m di payen, fò m pridan. M pale menm jan yon moun ki pa konprann Labib. Mwen se payen konvèti. Ou avèk mwen? Si w gon bagay ke w dwe trete. M pral fè yon pase pou 10 minit. Nan 10 minit, m bay tout moun ki pral òdone yo. Si gon konfesyon pou fè ak madanm ou, fè l kounye a. Si gon konfesyon pou fèt ak mari, fè l kounye a. Si w gon bagay, ou wè la, menm ba w libète. Si w gon konfesyon pou fè ak fiyanse w, antre nan twalèt la, fè l. Si gen, nou konbyen ki poko marye la? Nou 3? Frè Walken, ou menm Bien-Aimé, ankò, kot twazyèm nan? E 2 ki poko marye? M te kwè m te wè 3 lè m te la. Hein? Oh, frè Ansito, ok. Ah, e li te twazyèm nan. Ok, mwen avè nou. Wi, m wè sèvitè a. Si gon konfesyon ki dwe fèt, li dwe fèt. Ou pa ka tou, ou pa ka tou ap deplase, ou pral preche levanjil epi w ak madanm ou gen kont lakay la. Madanm ou, se li ki patnè w dans le ministère, li ta dwe akonpanye w pou w ale. Si madanm ou pa akonpanye w pou w al preche levanjil, pastè a dwe voye moun avè w. On sèl nèg pa mache preche levanjil, sinon afè vagabondaj w ap regle. E m ap pale w mwen pa eksperyans mwen menm mwen fè. Madanm mwen an Ayiti, m ap preche, m antre New Jersey, m al preche levanjil. Mwen di w, yon jèn fi kanpe di yon demwazèl avèk vijinite l sou li, la m ap preche, m gentan gen pitit. M marye, m gen pitit. Li di lè m ap preche, se bouch mwen sèlman l ap gade. Se bouch mwen k pou ta pase sou li. Ou tande Jezabèl lan? Se bouch mwen k pou ta pase sou li. Finalman, m pa aksepte nan wout la. Li pran yon randevou nan preparatif k ap fèt pou desanm, pou n al jwe 31 desanm, l al sèke m avèk yon neglije sou li ak yon gwo manto. Lè l retire l, manmzèl gen sèlman ti neglije a, tout kò l parèt pou l santre m. Sa m t al fè? Afè levanjil m t ap regle, men m te manke pri nan mera. Tande mesye, ou pral yon kote, w ap preche, madanm ou sipoze sou jenou l ap priye. Sa se prensip levanjil. Sinon se diskou w ap bay. Sipoze gen patenè. Pandan w ap preche, madanm ou ap sanble wòch, se sa nou di lakay. Ou fin preche, madanm ou tounen w ankò. Kote w fin preche, ou met jenou atè, madanm ou sipoze poze men sou ou. Kote w fin preche a, ou gen dwa blese pastè k ap dirije legliz. Ou ka atake pastè a, pastè a pa ka enpoze w lèmen. Men madanm ou sipoze enpoze w. Wout levanjil la pa fasil mesye. Li fasil pou nèg fè awogans site sou chè. Men li pa fasil. Wè lè map vini. Timoun yo te gen yon ti pwoblèm wi pou m vini. Yo di papi m pa ko janm konnen w ap preche levanjil pou poukont ou. Èske l pa posib pou n fè yon konbinezon, achte yon lòt tikè pou yon moun al avè w? Mako di, Papi, èske sè Fedline kenbe levanjil toujou? Li di, Si sè m kenbe levanjil, m panse li ka ede. Manous di, Wi, bon, sè Fedline lòt bò an. Men, apre sa, papi pa pran desizyon avèk pèsonn moun pou w pati w al preche levanjil pou kont ou ankò. Lèzòm, menm yo menm k ap voye w moute a, yo ka jete w. Ou konn sa w pase nan men nèg deja, pou nèg kounye a se pa fado fanm pou yo ba w. Toujou panse, fè levanjil pa fasil, li rekòmande pou fè l byen. E lè l rive yon kote, m espere mesye, nou senk sa a k ap òdone a, m espere nou yon modèl pou lakominote. Se pou nou youn nan moun k ap enpeche bann ti makèt yo ouvri, bann ti kòlmado yo, yo sispann ouvri nan Kònè. M swete nou pa youn ki pral ouvri ti kòlmado. Se sa k fè yo pa respekte nou pwotestan. Yo pa respekte nou kretyen. Yo pa respekte nou ayisyen k ap fè levanjil. Paske kote pou nou jwenn yon kote pou moun adore, se nan katolik avèk lòt etranje yo. Se sèl moun Ayiti yo k fè de twa ti bout bagay. Gen lajan pou yo te fè yon gwo bagay wi. Men yo pran l, y al depoze l nan bank Kanada, y al depoze l nan bank Ozetazini. Men yo pa pran l pou yo depanse kòb pou yo fè yon bèl kote pou yo adore. Gen misyon an Ayiti. Nèg yo mechan. Nèg yo mechan. Nèg yo mechan. E m ap di l sa, Walkens m ap di w sa. Klèmon mande lòdinasyon jodi a, men fò w wè pi lwen ke Klèmon. Paske w pli jèn. Ou pli jèn. E si yon pitit pa ka devanse papa l, gon malediksyon nan ras la. Klèmon gen pou mouri, men vizyon an dwe avanse. Lè w tande m di w mèt mouri an, ou konn sa m vle di. Mesyedam sa yo, ke w ap gade w poko wè lòt yo. M konte sou yo, yo gen pou yo fè yon bon levanjil. E y ap fè l kounye a, y ap fè l pi byen pase m. Paske mwen m te gentan sal, men yo devan m, yo pa t ka fè salte. Lè w pase nan salte, ou pa mennen pitit ou nan salte. ou pa antrene pitit nan salte. Yon femme de mauvaise vie p ap janm vle wè pitit la l fè movèz vi. M se te yon ti mal chyen e m aprann lòt yo pou yo pa yon ti mal chyen a ke. Fè si, mesye. Fè si nou gade pase nou yo kòm yon egzanp, kòm yon miwa pou nou pran wout pou lesyèl. Pa vin pran òdinasyon kankou tout lòt yo. Depi yo òdone yo, te gentan bon deja pou y al fè yon ti boukan. Mwen wè mwen? No. Mande sè Fabyèn. Si m di w mande sè Fabyèn, eh, pitit papi. Mande sè Fabyèn. Mande frè Francy. Eh, bon, bon. Ou nèk ke parèt, nèk aple, ou gen legliz devan w, se vre, konsa l ye. Ah, sa pyès, monchè. Bon, ou poko menm konnen lavi konjigal. Lavi konjigal sèlman ka kraze legliz la nan ponyèt ou. Mwen di l vre. Ou pa konn gen de lè rive bagay yo pa nòmal pou w ak madanm ou? Sa ayisyen yo p ap di. Si w di w panse yo k mal gade w, koze yo mal gade w men w di verite. Non Patrick, sa w di? Ki moun ou ye menm? Si m te pale espanyòl, m ta poze w kesyon an espanyòl. Si m te pale franse, m ta poze l an franse. Menm kreyòl la, m pa byen pale l. Si m te pale angle, m ta mande w, bon, jako repèt, mwen m pa konn anyen nan anyen. Bon, ki moun ou ye? Sa m te di w ap peye pri a. Bon, si Senyè a di. Sa m te di w, di sa pa di. Bon, m pa di sa m ap di a la jodi a. Menm lè m rive Ozetazini, m ap di l. Kiyès ou ye, sè Adeline? Sèvant de Dye? Fè sa Bib la di. Kiyès ou ye, sè Patrick? Sèvant de Dye? Fè sa Labib di. Mèt la gen rès pawòl la. M pa t vle di w li non, m te di lè m rive, men fò m di l. Sèvitè, ban m di w. Ou wè m di l devan pèp la pou tout pèp la tande. Marye, ou fin òdone la, ou ka pa ka dirije legliz la. Si madanm ou chwazi di l pap viv anndan legliz la, pou ti bagay ki pase, whatever sa l ye, li pap viv anndan legliz la, otomatikman ou pa pastè legliz la. Tande sa? Si w pa ka pran desizyon ak madanm ou pou nou tonbe dakò, ou pa ka vin pran desizyon nan mitan pèp. Se ipokrit li ye. Frè Patrick. I don't know. Sè Patrick gen dwa bezwen fè yon ti pale avè m, m pa fè pou sa m konsantre nan ou la kounye a. Sè Patrick, you don't have, oh sorry. Ou pa gen chwa non Sè Patrick. Si ou ak mari w pa mache nan menm legliz, se swa ou mache nan menm legliz avè l oubyen Frè Patrick pa ka dyak la. E lè m di la, m pa pale pa rapò kòm l'un des envoyés des hommes. M ap pale paske se mwen Bondye voye m. Li voye m pou gon transfòmasyon ki fèt. Li pa voye m pou britalize lèzòm, men pou kondwi lèzòm o bon pò, nan yon bòn direksyon. La kote nou ye a, e l ap la tou, di Letènèl. Le chemin. Je veux suivre. Avec toi qui a passé la lumière a brillé dans la noirceur. Mais j'ai pu pour toujours devant toi. Je serai où enfin je me prosterne. Tu es mon roi. Tu es l'agneau, le lion de Juda, descendant d'Abraham, le Tout-Puissant, le Fils de Dieu. Le chemin, je veux suivre avec toi qui a passé. La lumière a brillé dans la nuit. Mais j'ai vu pour toujours devant toi. Je serai où enfin je me prosterne. Tu es mon roi. Tu es l'agneau, le lion de Juda, descendant d'Abraham, le Tout-Puissant, le Fils de Dieu. Tu es le roi et je suis. Sou lokalite sa. Ozana. Béni soit le roi. Béni soit le roi. Shaddai, mon salut. Béni soit le roi. Béni soit le roi. Shaddai, mon salut. Amen. Chemin. Amen. Je veux suivre avec toi qui es passé. Merci Seigneur, gloire. En la lumière a brillé dans la noirceur. Mais je puis pour toujours devant toi, je serai. Enfin, oh, je me prosterne. Tu es mon roi. Tu es l'agneau, lion de Juda, descends à moi, le Tout-Puissant. qui je suis. M pa konn pou ou, mwen m vle rive. M vle rive nan destinasyon final la. Pa gon nèg ki ka fè levanjil si l pa chwazi mete sosyete dèyè do l. Lakwa devan zye m, men m fè si ke lemonn dèyè m. Alelouya. Lè m pran kondisip de klas mwen yo, tan dan linivèsite, tan dan la teyoloji, m oblije debarase m, depouye m de tou. Lapot Pòl bezwen fè yon bagay serye, li depouye l de sa konesans. Li di l gade l kòm labou. Li itilize l pou Lesenyè, men l gade l kòm labou, l pa kite l mennen l nan ògèy. Koute, ran pa mennen moun nilpa. Men Jezikri, li ka pase avè w. Koute. Medam, konfòme nou kòm fanm kay Bondye. Pale kòm fanm kay Bondye. Dimanch lan m te di oubyen madi, youn nan 2 jou sa yo, m te di, m pa gen anyen, m pa wè anyen, m pa wè kot m ap pale. M pa konn sa m di, sa m pa di. M konn sa Bondye te ban mwen, m di e rete. Ekoute. Medam, m ap di ankò, nou menm. Nou se pou Bondye, nou dwe sakrifye nou pou Bondye. M pa travay ak moun. Men depi se moun ke m rankontre, yo konnen kiyès mwen ye. Se sèvitè de Dye. Ou pa ka fè m fè yon lòt bagay. Lè m ale nan depatman dedikasyon, se nan branch nou, gen yon grenn bagay, lè m rankontre avèk direktè responsab lan, gen kèk papye l bezwen m siyen, m di depi m pa li l 2 fwa m p ap siyen l. Li di w ap pèdi kontra, m di kisa k ta yon 15 mil dola? Depi m pa li l m p ap siyen l. Li te ansanm avèk mwen. Avèk papye ou genyen ki idantifye w kòm yon pwofesyonèl, ou sipoze osi yon pwofesyonèl ekilibre. Se pou w gen sa Bondye ba ou a kòm bousòl ou. Ou pa mache kite l, menm devan lajan. Nou konprann sa m di an? Mesye dam, m ap di nou. Madanm. Sa ki jan m rele w madanm? Yèswa, byeneme, sè m. M pa konnen, yèswa m te ka menm rele w cheri dan le Senyè. Men mentnan mwen di w, madanm. Ou dwe gade lavi w kankou lavi de Pòl. Fò w bay do a ou menm e bay do a tout bagay pou w sezi la responsabilité de ton mari kòm etan lepouz du diacre. Sonje mwen te di yè oswa, non, le jou avan. Yon dyak gen tout privilèj Bondye ka chwazi l pou kenpòt lòt pozisyon. Sa se nèk yon pòs yo nome l ladan l. Sa se preparasyon lavi l, ou pa konn kot Bondye pral avè l. Fò w kòmanse prepare depi kounye a pou wout Bondye pral fè a. Yon evanjelis, li kloure kòm yon evanjelis jiskaske l mouri. Yon pastè kloure kòm yon pastè jiskaske l mouri. Men yon dyak pa kloure. Bondye ka vire lavi l jan l ye ak tout bon kè. Si w bezwen, voye zye w gade nan Actes des Apôtres 2, 6 et aussi chapitre 8 pou wè sa ke Bondye fè dans la vie des gens. Yon apot kondane, li ka yon apot, men li pa ka pastè. Yon pwofèt rete yon pwofèt, men li pa ka rive yon lòt bagay. Yon pastè rete yon pastè, yon doktè rete yon doktè. Malgre Ayisyen pran li konpile li fè yon sèl. Tout don yo nan yon sèl nèg. Men se pa sa ki ekri. Pou ki rezon? Se pou tèt vye ti grenn dola avèk pouvwa. Mwen di ankò, ou pa konn sa mari w ap ye. Ou sipoze kenbe mari w konsa lakay. Veye sou mari w, kijan l ap abiye pou l vin legliz kòm on dyak. Kijan l ap pale sou moun. Si yo ba l fè on priyè, ou santi l ap mamote nan priyè, bouche l anndan kay la pou l lapriyè. Paske se nan antrènman li ye. Men chemen ke Kris gen pou pase ak nou an, se depi de kounye a la. Pou ni ou, ni li menm, ni timoun yo. Pou nou kòmanse antrene. Amen. Ou konn sa ke fè? Sa Bondye met nan ou, konesans Bondye met nan ou a, li pa t mete l pou ou ak manman w non. Entèlijans ou Bondye devlope l pa devlope l pou ou ak manman w ni pou w fè moun plezi non, men se pou fè Bondye plezi. Aprè tou. Kòm ti kote a piti, m espere, m espere, e se sa m ap di, e sa m ap di, e se yon deklarasyon menm ke m ap fè sou legliz sa. Legliz sa, depi chak kote, depi se lwe nou chwazi pou n mache lwe, e pou n mache lwe kote, men se pou kote a toujou twò piti. Amen. Men le jou nou chwazi pou n souse pèp, se pou Bondye kraze l. Yes. Se pou n toujou grandi. E se pou Bondye fè nan Chili, nou gon yon asanble ki pou sivoke nèg, fè nèg jalou. Amen. Yes. Yes. Qu'il en soit ainsi. Au nom de Jésus. Ke nou resevwa l. Sispann chache ti kwen. Sispann chache ti kwen. M ap chèche yon kote, chèche yon tè, achte yon tè. M pa di al mande moun. Ou pa bezwen mande moun. Depi w nan mandyansite, ou anba lòd. Met tèt nou ansanm, se sa Bib la di. Ansanm ansanm, ti dola oubyen ti pèsos e nou genyen pou nou jwenn yon teren. Meton ke se yon kawo de tè ke nou pran, kretyen pa gen ti vizyon. Se grand vizyon kretyen genyen. Lè w rive yon kote, lè w nan yon andwa kote nou ka envite lòt moun vini, pou yo gade kote blan sa a ap dirije sa a. Lè yo gade pou yo wè se yon pakèt ti nèg nwè tè grenn, men ki ekilibre kay Bondye k ap dirije nou. Amen. Yes. M pa di nou kouri. Se pa yon kesyon wou. David pa t bati tanp lan. Mwen klèman, gen dwa pa ka bati l. Gen dwa pa gen chans pou l bati l. Gen dwa se pitit li prepare nan lafwa yo k pral bati l. Men se pa yon pèt. Sòlda al nan batay. Genyen k tonbe. Te mèt se 5 ki retounen. Men nasyon an genyen viktwa kanmenm. Li lè. Wè la, la a twò piti. Li lè pou nou rive yon kote. Nou tande mesye? M pa pale ak pastè Clermont non. M pale avè nou. Se ou k pral reflechi. Keseswa Se achte w pral achte pou vin bay madanm ou, pou nou revann, pou nou fè kòb. Men fòk lajan antre kanmenm. Pou nou jwenn yon kote pou n ale. Pou Bondye sèvi avèk nou pou nou gen yon kote pou n ale. Si nou fè yon sèl antre nou nan legliz la. Si l gen 100 moun ladan l k ap bay yon dola ameriken chak dimanch, ou wè konbyen lajan ou genyen nan yon ane? 52 dimanch, ou gen 52 dola ameriken. Si nan yon mwa ou bay 200 dola nou chak, gade nan 12 mwa konbyen lajan ke n genyen. Nou genyen 2400 dola nan kès nou kòm lajan ameriken. Si nou chanje l a 6.82.72 pousan, w ap wè konbyen kòb l ap ba ou kòm pesos. La, se la pou n ka fè. Si nou legal nan peyi a tou, nou ka pran lajan sa yo, nou mete l nan yon bank de komès, nou fèmen l pou 1 an. Lè w al pran l, y ap mete yon pousantaj ki pa nan menm nivo a. Lajan legliz se pa pou prete moun legliz li ye. Lajan legliz se pa pou bay moun manje li ye. Lajan legliz la se pou pran swen legliz la. Èske nou tande sa m di a? Nou tande mesye? Kò dyak la nou tande? Kot dyak pa gen dyak. Ou sèl ki dyak frè. Chaje dyak. Se nou k pou kanpe ou tande frè. Se nou k pou kanpe pou n fè si ke lajan legliz la ale nan direksyon l dwe ale. Pastè pa gen anyen pou l fè ak lajan. Li bay lòd pa fè sa, fè sa. Men toutotan n pa gen kay pou nou dòmi, nou pa ka achte machin. Tande m, tande m, tande m, tande m. On nèg ki pa gen kay pou l dòmi ak madanm nan ak pitit li, li pa ka achte machin. Sa pou l fè? M sonje lè mwen, m gen madanm an Ayiti, mwen menm m ap al lekòl, m ka m pa wè kòman bagay yo ye, m pa ka peye asirans. M oblije pake machin nan yon kote. M pa t dwe sou li, m pake l yon kote. M pran tren. M toujou di tout moun sa, si m pran yon dola m bay moun jodi a, pou mizè m pase, mwen menm nan nèj, m pa gen lajan, lajan m pèdi nan nèj, m pa gen lajan m peye tren, kounye a m ap pran a pye, m ap mache m rive, ou konnen lè w bezwen irine, m irine sou mwen m fè glas. M rive yon kote sou katriyèm ane m pou m kite. Men mwen menm si w wè m pran yon dola m depanse nan moun, gade sèl Bondye ki te ka fè m anndan sa m depanse nan moun. Paske m soufri twòp, m pase mizè. Anndan legliz la, anndan legliz la mwen di ankò, fòk nou travay. Sa se salon nou tout li ye fò l pwòp. Sa se salon nou tout li ye, fòk nou gon kote pou nou resevwa sosyete. Ki jan w santi w? Ki jan w santi w pou yon maryaj oubyen selebonnòs epi kounye a la e la a w ap kwense pou selebonnòs? Non. Nou nan tan eklere, nou nan peyi etranje, pa gen ti kouldouk ankò. E se lajan pou w fè. M pa kwè m ban nou pwoblèm non lè m ap di sa, pa vre? Ou wè m pa ban nou pwoblèm, pastè. Degaje nou pou nou kontribye antre nou, san yo pa pèsekite nou, pouse nou, di nou fò n ban nou manti, bay pou nou ka beni. Non, non, non. Ou bay paske w beni. Amen. Pa bay pou w ka beni. Sa e moman vòlè li ye. Yon bagay m ap tande, frè mwen k ap pase mizik jodi a, sot nan yon lòt bagay antre, Samuel antre l fin chante yon lòt, gen yon lòt nèg ki antre l di, lè mwen delivre Yawè. M pa konn lè a delivre Yawè sa, sa l vle di. Kòman lè a delivre Yawè? W ap chante pwen, al chante nan rara. Lè a delivre Yawè w. Non, non. Bon m di w, ou delivre deja. Chante kantik nouvo a. Ou delivre deja. Nèg ap fè vye ti kantik yo, kite avèk kantik yo. Ou delivre deja. Paske Bondye rachte w du peche. Dyab pa gen pouvwa sou ou ankò. Si w wè w ap viv jodi a, se Bondye k ap viv nan ou, ebyen viv byen sanble ak Kris. Kisa m di? Legliz sa a twò piti, tanp sa a. Tanp sa a twò piti. Kò legliz la plis pase tanp k ap kenbe l la. Ebyen, lajan dwe rantre, nou dwe met tèt ansanm pou nou jwenn lajan pou nou achte yon lòt kote pou n ale. M pa di nou sòti la, non. S'il le faut pou nou pran tout dèyè la pou nou adore dimanch, nou konnen, m pa mele. Nan somè, ke yo ban nou tout hall la nèt pou nou adore, nou konnen. Men, n ap travay pou nou al yon lòt kote. Amen. Gon sèvitè ki te poze yon kesyon madi. Yon gwo kesyon li ye. E sa yo nan vizyon nou. M pa kwè nan ti gwoup. Menm jan la a, nou 5 sa ap òdone a. Fò m konn ki sa k gen nan levanjil ki fè 2 pastè pa ka met tèt yo ansanm, 2 apot pa ka met tèt yo ansanm. Èske se lespri vòlè a k fè sa pa ka fèt? Sa sa koute nou 10, 15 ki gen vizyon, nou met tèt nou ansanm, nou al on kote, nou fè on travay, fè on bon kwazad, kite moun vini, fè on bagay ke tout moun ka vini, yo tande lapawòl, yo viv lapawòl, y a pran desizyon, y a di, ban nou on andwa dadorasyon. La kounye a nou ka di, kongregasyon sa a se pou Letènèl li ye. Tout moun met tèt ansanm pou nou mache ansanm. Pou nou viv levanjil. Nou konn sa k rive? Depi nou fè l, depi m fè l ak pastè Clement kounye a nou 2 a oblije ap mande, kiyès k ap an tèt? Menm bagay ki te pase William Miller a wi. Se sa k fè advantis vin la a wi nan mitan moun. Legliz batis ap mande kiyès k ap devan. Legliz metodis ap mande kiyès k ap devan. Nazareyen ap mande kiyès k ap devan. Kounye a yo oblije gen yon divizyon. M espere mesye nan Chili nou p ap vin fè menm ti bagay Ayiti a. Legliz Asanble de Dye, Legliz de Dye, legliz bay tout nèg chèche yon misyon yo foure tèt yo pou m pa konn poukisa. Pou lajan. Rezon an, chèche korije l pou nou met tèt nou ansanm avèk bèje nou pou ba yo chanje. Si pastè Clairon pa wè klè, vin ak limyè. Pastè nou pa ka rete nan kache ankò. An nou pran lari. Ann mande, chèche konnen. Jèn gason, pa al chèche al lekòl sèlman pou konn kijan pou travay pou moun. Al lekòl pou konnen kisa k ap pase, ki konstitisyon peyi Chili a. Lè w konn konstitisyon an, ou konn lwa peyi a, w ap konn sa pou w fè lè w ladan l. E pa gen yon pastè ki dwe viv nan yon peyi pou l pa konn lwa peyi a. Kenpòt nouvèl lwa ki egziste, li sipoze konnen l avan pou l ka bay pèp li, pou pèp li pa pran nan kou pa konprann. Gon lòt bagay ke w bezwen konnen, fanm ak gason, ou marye se Kris ki ini w, fè si dyab pa dezini w, paske Bib la di tout moun Bondye ini malè a yo pou yo gon moun ki dezini yo. Ou marye pou lavi. W ap konsakre la pou lavi. Ou pa ka kouri, ou pa ka kite sa. Malè a moun ki met men l nan chalye yo al vire gade dèyè. Responsabilite w se rete ini antre nou. Tèt kole youn ak lòt. Sè Patrick, tèt frè Patrick sou stoma w. Lè w bezwen yon zòrye, se pa zòrye w achte a, men se sa ke Bondye ba w la. Tèt ou sou stoma frè Patrick. Lavi a de. Lavi a de. Bon jodi a, frè Patrick bo gason devan w. L ap gon lè, l ap granmoun menm jan avè m, figi l ap plise. L ap gon lè dan nan bouch li ap rache. Ou wè lè dan nan bouch kòmanse rache, l kòmanse fè bouch la santi. E se menm bouch sa ou te konn ap bo lè nou te fèk marye. Fò beze a toujou ale nan menm direksyon. Kòman ranje l pral fèt? Pastè Clermont, leve non. M santi nan mwen mwen avè w pou nou fè yon priyè. Priyè sa ke nou pral fè a. Depi Bondye wè nan katran n ap divize pou nou movèz egzanp pou sa yo. E pou Bondye fè mwen avè w pa janm pale ankò. Bondye beni w legliz la. Amen. M dwòl, m pa renmen ansanm ak nou. M di sa, m dwòl deja. Ou wè mwen, m pa kwè nan trèt. M prefere deal ak on vòlè, m pa deal ak on trèt. M prefere deal avèk on kriminèl, m pa deal ak on trèt. M konn se on kriminèl li ye deja, m ap veye l. Epi m rayi deal ak opòtinis. M pral fè yon priyè ak pastè Glamon. Li mèt di tout sa l vle nan kè l. Mwen m ap priye a wot vwa. Depi Bondye wè, bon mwen m konnen depi Bondye ede m, m p ap janm trayi l. Depi l pral trayi m pou m jwenn trayizon an, pou m separe avè l, se pou Bondye fè m koupe tout kominikasyon avè l, nou pa ka janm rankontre ankò. Paske m pa vle yon move egzanp pou nou sa. Amen. Legliz la leve kanpe ansanm avè m. Dieu fort et grand. Tu vois toute ma vie. Tu m'as connu. Tu m'as sondé des cieux. Où puis-je fuir? Où puis-je fuir? Ta silence infinie, Éternel roi, tu suis en tout lieu. Où puis-je fuir? Où puis-je fuir? Ta silence infinie, Éternel roi, Tu suis en tout lieu. Tu suis en tout lieu. Dieu fort et grand, tu vois toute ma vie. Dieu fort et grand, tu vois toute ma vie. Tu m'as connu, tu m'as connu. Sondé des cieux. Tu m'as sondé des cieux. Où puis-je fuir? Où puis-je fuir? Ta silence infinie. Éternel roi, Éternel roi, oh, je suis en tout lieu. Où puis-je fuir? Où puis-je fuir? Ta silence infinie. Éternel roi, Éternel roi, Éternel roi, je suis en tout lieu. Où puis-je fuir? Puis-je fuir? Ta silence infinie. Éternel roi, Éternel roi, je suis en tout lieu. Où puis-je fuir? Où puis-je fuir? Toujou la, pa ka kache. Éternel roi, Éternel roi, tu me suis en tout lieu. Soit que je marche, soit que je marche, ou bien que je m'arrête. Voici, voici, Seigneur, tu te tiens près de moi. Et pour aller quand ma langue s'apprête, tout mon destin devant toi. Et pour aller, quand ma langue s'apprête, mon destin, mon destin est déjà devant toi. Et pour parler, quand ma langue s'apprête, tout mon destin. Jezi.